Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Vin Chanje Laviw. Jodi a nou pral prezantew yon baskèt pou fanmi pandan fèt Pak la. Men tout sa mwen pral mete nan baskèt la, kòm ou kapab wè, se plizyè bagay fanmi an kapab sèvi pandan semèn nan. Y ap trè kontan pou resevwa yon baskèt konsa. Vin swiv avè m pandan mwen pral prepare baskèt la. Nou pral mete tout bagay ki pi lou yo anba e rès yo pa dèyè, e tout rès bagay yo n ap kontinye mete sou li jisko nou plen l nèt. Men yon ide byen rapid pou fè yon bèl dekorasyon pou baskèt ou a. W ap pran yon papye napkin ki gen yon bèl ti koulè, epi w ap pran yon pwent kreyon, mete l nan mitan, w ap fè yon ti vire l tou dousman, epi vwala, ou gen yon bèl bouke flè. W ap plen baskèt la jiska w satisfè. Waw! Men baskèt fanmi an! Ou kapab prezante baskèt sa pandan fèt Pak la lè w ap vizite fanmi w. Fanmi an ap kontan anpil e y ap apresye bèl jès sa ou fè a. Gen plizyè bagay fanmi an kapab sèvi pandan semèn nan. Mwen swete ke ou eseye menm egzanp sa. Si ou te renmen videyo sa, pa bliye pou subscribe, like, comment, epi n a wè nan yon lòt videyo.